Oh cheri, talè, talè, talè. Sa genyen? Ban m yon minit m pran apèl, silvouplè. Kanpe tann ou. Kanpe tann. Oh! Alo? Gad anba! Kòman w ye? Kòman aktivite w ye? O Ti Kali, sa k ap fèt? Non, ansanm a mennaj mwen m te la, l ta pral lakay la, m kwaze avè l sou wout la, m prale, sou wout la m ye menm. Kèt menn, m bezwen w pou regle yon bagay la pou mwen la. M bezwen pou regle yon bagay pou mwen. M gen Jokele ki dwe m. M al kote l pou l ban m kòb mwen, m frape avè l kounya pou l ban m kòb mwen. Bon, e manchèt li l rale pou l touye m, li rale manchèt frape sou do machin nan pou l kraze machin nan. M konnen se sèl ou menm ki ka regle travay sa pou mwen. Se sèl ou menm ki ka fè travay sa pou mwen. An m sou wout la, n ap kwaze menn. M ansanm a mennaj mwen menn. Ok, kote w ye la, m ap vin kote w. Bezwen pou regle travay sa pou mwen. Kèt menn, m bezwen pou regle l pou mwen, m bezwen pou regle l pou mwen. Sa pa ka rete konsa. Nou p ap kite sa konsa. Ok, ok, dakò. M ap vin kote w, m ap vin chache. Ou pa konnèt li, m ap vin moutre w li. M gen foto l, m ap moutre w li. Ok, dakò. Ok, bezwen pou ban m sa rapid. Ok frè m. Sa ki te rele w la? Cheri, bay gason a gason menn. E pa te kesyon bay gason a gason, ka ban m yon ti enfòmasyon? A gade m nan zye, ou pa ka pale, w ap gade m nan zye menn. Èske ka ban m yon ti enfòmasyon de apèl ou sot pran? A cheri, ann bay vag, bay gason gason. Non, w ap ban m yon ti enfòmasyon. Si m pral lakay yon fanm m rele w, sèke ou pral fè m fè fas kare avèk fanm nan, pa vre? Non, m pa t ap fè w sa cheri, ou konnen mwen. Non, non. W ap ban m yon enfòmasyon de apèl lè w sot pran. A cheri, n ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale sou sa. Ann ale bebe. Anben ok. Ou konn mari w renmen w. Eskize m wi cheri paske m t ap pale a. Lage. Bon bebe tan mwen. Se pa fòt mwen ki fè. Ou konnen yon granmoun, fò w pale avèk granmoun yo tou pre ba w kèk konsèy. Pa fòt mwen. Kounye a ou kite m kanpe la, wè pale ansanm avèk yon granmoun epi ou panse m ta pral kanpe pou m te kanpe tann ou fin pale avèk granmoun nan epi pou m te retounen pale ansanm avè w ankò. Pa fè sa mon amour. Men se yon granmoun ye fò w tande sa l ap di w la. Granmoun yo gen plas yo tou. Ou fèk rankontre m, ou fèk rankontre m, ou pa sipoze te kite m kanpe pou w pale ansanm avèk granmoun nan. Men eskize m padon, men pa fè sa cheri, tann mwen. Chyet man. Gad sa granmoun nan fè m men li fè m pa jwenn kontak fanm nan la. Yon fanm m kontan avèk kounya sa di m pèdi fanm nan la menn. M ap gade mwen si m te jwenn yon nèg ki ka montre m kot fanm sa rete menn. Sa va? Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt zanmi? Byen, e depi maten m ap chache w, m ap chache w la pou m wè si m te wè w pou w ka regle yon misyon pou mwen. Ki misyon li la? Yon misyon m ta renmen pou w ta regle pou mwen. E ka madanm mwen m ta prale menm, sa w bezwen? Ebyen non, ou gen dwa fè ti madanm ou fè yon ti kanpe pou w ka fè yon ti pale avè m. Yon ti tan. Yon ti kanpe? Wi, w ap ban mwen ti minit konsa. M pral lakay mwen. Anben ou mèt ale, m ap vin kote w cheri. W ap vin kote m? M ap vini, ou mèt ale. Bat pou lè w vini, sa pou plis pwoblèm. A cheri ou mèt ale, m ap vini. Anben ok. Ok, m ap moute wi menn. Jokelèk dwe m 250 mil dola. Mwen jwenn li, pou l peye m kòb la, se manchèt li l rale, l frape sou machin mwen, sou do machin mwen, kraze tout vit machin mwen, li te vle touye m. M ap ba w pou w ka regle dosye sa pou mwen. Men nan kisa w te ye a misye w pote tout kòb sa? Monchè, misye te pale afè de yon jaden avè m, m te prete l yon kòb. M prete l kòb la, men m panse l t ap ban m kòb la, men aprè m fin ba l kòb la, li touye m, m wè l vle touye m pou li. Sa va fè w ap touye misye menn? M pa t vle touye misye. Si m touye misye, m p ap jwenn kòb la. Li gen yon bèl pitit fi, m ta vle kidnape pitit fi a. Men ki kote pitit sa a rete? Ki lekòl? Di m non. Pitit fi a, li lekòl nan inivèsite a deyò a. Deyò la? Wi, deyò la. Men. Ou pa gen foto pè Djoke la, m pa rekonèt misye menn. M kapab montre w li, m gen foto l. Dakò? Ou granmoun w ap met modpas sou telefòn ou menn. E granmoun nan sa? Wi, granmoun nan sa. M panse w rekonèt li. Depi sou je l li make vòlè menn. Li gen yon bèl pitit fi, m ta vle w kidnape pitit fi a pou m ka jwenn kòb mwen. E ou konnen m pa tranpe dwèt mwen nan bagay sa pou granmesi menn. Non, m ap ba w kòb. W ap ban m kòb? M ap ba w kòb. M ap ba w 5000 dola. Depre bagay la fin fèt, m ap ba w rès la. Ou pa konn konbyen kòb ou sot di m la, 250 mil dola, ou ban m 5000 dola. Non, m ap ba w 5000 dola kenbe toujou. Pou w ka fè travay la, pou w ka, m ap ba w yon chofè. Èske w konn kondwi machin? M konn kondwi, men m pa fè bagay sa, aksyon sa ou pa ka chita dèyè volan. Ebyen ok, m ap ba w yon chofè ki pou fè bagay la pou ou avèk tout mesye ki kap avè w pou w ka chache kidnape Jenny pou mwen. Pitit li a rele Jenny. Ah, m pa ladann. Kòb la twò piti menn. Ebyen konbyen pou m ba ou? Pou pi piti w ap ban m, w ap ban m 10 000 dola menn. Sa va. Sa va? Wi, sa va. Sa va? Sa va. Men kilè n deside fè sa? N ap chache li pou nou wè kòman nou kapab pran pitit la pase ou konnen nan lekòl kote pitit la ye a gon sekirite fò nou chache yon jan lè l ap soti pou nou ka pran pou sekirite a pa. Non se pou sekirite ou pa bezwen bay sa. Sekirite a li nan travay pa l li nan travay pa m. Nenpòt erè l fè l ap cho. Ebyen ok. Bay yo nan men w. Dosye a nan men w. Nan men m? Wi. Enben ok frè m, nou fin pale menn. Ok, dakò. Nou fin pale zanmi m. Enben dakò, dakò. Sa nan men w wi. Ou gen nimewo m menn. Ok, m ap rele w. E madanm mwen fache la papa. Non, non, di l konsa. M ap ba l yon byè. Non, bay sekrè, bay sekrè, sekrè. Sekrè an. Sa m ap fè, m pa vle madanm mwen konnen. Ok, bay mwen menm avè w. Ok, dakò. M gen 2 semèn m ap chache Jokele pou kòb mwen. Pou jodi a m jwenn Jokele. Gèt menn, kot kouzen m ye la, te m rele kouzen m, paske m gon desizyon m bezwen pran la, fò m wè misye. Alo kouzen! Sa k ap di la kouzen? Tout bagay poze ye la? Kòman bagay yo ye? M gon bagay m bezwen planifye la e ou menm sèl ki ka mete m nan yon chemen menn. M bezwen w pou m wè si w kapab ban m yon bon ide de sa menn paske ou konnen mwen menm ansanm avèk ou nou leve depi nou timoun. M panse kwè se ou menm sèl ki kapab ede m nan sa wi menn. Paske ou konnen mwen ansanm mwen renmen m ansanm avèk ou, nou viv tankou de frè menn. M bezwen pou w ban m yon desizyon de sa, okey? Ok, ok. Ebyen pa gen pwoblèm non la. E wi nan wout mwen ye la, nan lari m ye la wi. Ebyen tann mwen. Ah, e la w ye? Ebyen ok, non non pa gen pwoblèm non. E n ap kwaze kanmenm ok. M ap vini, m ap vini. M sou ou, m tou pre a la. Dakò zanmi m. Ah enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap rankontre menm. Ok. Se, gad sa gad anba fè m. M pa konn poukisa li pran m la hein. Mete m kanpe on premye fwa li resevwa on apèl, epi li moute machin li epi tou li mete m kanpe. Humm. Sa pral grav pou li. Sa w genyen? Eskize men. Eskize pa fòt mwen men. Nou bay m ta pou okipe a misye men. Eskize men. Ba yo t ap okipe avèk misye. Sa w fè èske ou konprann sa w fè a? Ah cheri, eskize m. Eskize babe. Avanse kò w. Èske w konprann sa w fè an? Non m pa konprann. Poukisa w pran m? M pa konprann cheri. M pran pou madanm mwen. Ou wè si se pa t on sèl bagay pa nan lari an m ye? Sa w al fè la? On kalòt m t ap ba w. Kalòt w t ap ban m? Yes. Ou gen pou konn kiyès m ye. Si m pa t renmen w m montre w kiyès m ye deja. Kiyès ou ye? Pa fè erè sa lè w ap pale avè m pou leve m ankò. Lage m, ok. M mèt ret anndan, m ap vini Jenny, m pral nan lage anba la, m pral gade si m jwenn yon moun pou m ka bay pwòpte jaden an pou mwen Jenny, m ap vini. Ou mèt ret anndan tande pitan mwen. Ah ah. Oh! Poukisa w frape m konsa? Ou menm ki frape m oubyen mwen ki frape w? Ah non, talè, telefòn mwen ap sone. Padon. Wi, poukisa w frape m konsa? M twouve sa bizar. Kòman sa bizar? Si w ap mache nan lari, ou pa ka tèt ou atè epi tou pou vin bourade m epi w ap di m poukisa m frape w. Bon e ou k pèdi ekilib ou vin frape m, kòman sa? E mwen k frape w? Ou panse e sa w t ap di? Wi e sa m t ap di wi. Ou sanble w gen yon pwoblèm mantal. Franchman. Ah non wi byen ke m pa rekonèt ou se vre m frape w men eksize m bay ti lanmen wi sa. Pa gen pwoblèm. Yon ti patnè wi m ap ki kontre avè m la n ap pale byen pwòp nou kanpe n ap pale li kite m kanpe epi l ap radote ansanm avèk yon granmoun èske w wè sa se yon derespektan e sa k pote m la wi. M konprann ou ti cheri nan relasyon byen petèt ou te kapab renmen moun nan se vre. Men menm erè a kòm se nan mache konsa epi ou vin rankontre yon zanmi w ki kapab yon sè pou ou, ki ka yon fanmi pou ou demen si Dye ve. Menm pwoblèm ou gen la e menm pwoblèm nan m gen tou. Ah non. Kòman w ye menm? Mwen byen. Rezon an, mwen gen mari mwen menm lè nou poko marye. Pandan se tan m te sot kay yon zanmi m epi m te sou wout lan, m ap rele nan telefòn li m pa wè l. Epi lè m kontinye m rankontre l. Epi misye pandan m sou wout la avè l, telefòn li sone, li kite m kanpe epi tou l al pran apèl lan. Sa pa fè m anyen, ou konnen gason avèk gason ka sone li. Epi nou kontinye, lè n rive pi devan ankò, yon machin kanpe, epi l al pran, retounen, mete m kanpe, li rantre anndan machin nan, l al pale. Men ou vin frape m la, m trè etone pou mwen, m panse telefòn li sone, m pa t konn kiyès ke l ye, m panse kèk yon fanmi. Ou pa wè menm telefòn mwen sone tou m pa ret sou sa, tèlman bagay la i pote m. Ou konnen jèn gason alèkile se konsa yo ye, yo pa respekte moun, men ou konnen e konsa yo ye, gon jou se. Se yo k ap mache chèche nou. E pa nou k ap mache chèche yo. E n ap tann yo lè y ap mache chèche nou an tou, nou menm pou nou fè stil sou yo. Anben, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Byen petèt se yon desten ki konsa. Yes, yon desten konsa. Ou konnen, fi toujou gen desten yo. Fò n jwenn desten nou kanmenm, cheri, ou konnen. Anben, m byen kontan. Wi, antouka, ou konnen nou fèk rankontre, nou poko rekonèt, men nou ka fè zanmi. Wi, èske ou pa gen telefòn, nou ta fè echanj nimewo pou nou te ka yon kote nou kwaze pou nou pale. Ah, ok. Enben, ban m mete nimewo a pou ou. Mete pa w la. Byen petèt nou ka pale de relasyon. Ou ka ban m yon konsèy nan relasyon pa m nan, mwen menm tou m ka ba w konsèy de pa w la. Non, mwen m poko gen mennaj, cheri. M poko gen mennaj. Anben, byen petèt ti nèg la e Bondye ki te voye l pou ou. Epi yon bèl ti gason wi, m tèlman renmen l. E pral fè rasis wi. Ou se yon bèl demwazèl tou. Mèsi cheri, enben antouka, ok, anchante bebe. Dakò bebe. Ok. Kay sa m te ka mawon avè l pou m dwe li a bounda monnen lan. Ey, vin ba lò pa mwen, vin kote w pral la, ou prese konsa? Non, sou lari a m ye la. Ey, ou p ap travay? Bon, si m jwenn travay m ap travay paske m pa vle fè sa k pa sa. Ok, m gon jaden anwo a la, tout moun pè pou yo pwòpte jaden an pou mwen, youn pa janm pwòpte jaden an. M bezwen w, si w p ap travay pou m ba w pwòpte jaden an pou mwen. Ki jaden? Pa jaden pa w la la? Wi, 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 wi. Oh! Jaden sa jan m tande Elia pale di l ap cho pou jaden sa la. Kiyès? Elia pale pou l cho nan jaden an la. Ki Elia? Genlè m p ap kay pran lanmò sa pou ou. Elia ap tchwe m pou jaden an la? Ki Elia? Genlè w mèt chache yon lòt moun. M p ap ka pran lanmò sa. Enben, lanmò sa pa bon pou mwen. Ou pa sou travay? Non, m pa vle pran lanmò sa. Enben ok, pa gen pwoblèm, ou mèt ale, m al tcheke yon moun ki bezwen travay pou m bay travay la. E rès kleren nèg yo. E pa de bagay ki pare pou jaden sa. Jaden sa m p ap ka pran lanmò sa pou ou. Ou mèt ale. Mwen m ale, m p ap ka rete. Enben ok, ou mèt ale, rès kleren ou bezwen al bwè nan tab domino anlè a, ou mèt al bwè rès kleren, nou menm tafyatè nou p ap pran lòt lanmò. Mò machin kraze pou n mouri. Bann kaka kleren. Mò machin kraze pou n mouri. M ba w travay, ou pa bezwen travay. Kisa w pral fè? W pral vòlè kab ou, m ja touye w. Mesye, kote mayèt sa fè la menm? Mayèt la annik pran nou, li ap chache nou, bagay sa yo, li mete nou yon sèl kote. Ki bò misye fè la? Ki bò l fè la? Kyèt menn. E lòt patnè a menm, kote misye ye? Baz mwen ak gen la? Oh, trankil wi baz. E ou menm? Anfòm. Poze menn. Monchè, yon enfòmasyon m ap mande w la menn. Ki enfòmasyon li la? Monchè, yon madmwazèl ki rele Sofia menn. Sofia. Sofia? Wi, Sofia. Monchè, lòt jou m ap pale avè l la, m gon yon granmoun ki t ap pale avè m, etan m ap pale avè l li fache l ale. Sa vle di m bezwen konn, m bezwen konnen kote l rete nan zòn nan, èske w pa rekonèt li menn? Di m si w pa rekonèt li. Sofia, Sofia, Sofia. Paske m bezwen l anpil wi menn. Non, m pa rekonèt Sofia. Se yon bòs ki pran m, ki te bezwen pou m al travay, bagay sa yo, epi l vin mete m la. Mwen m a yon patnè, men patnè a vini la, l pipi. Tout chache m ap chache mayèt la, m ap chache bòs la, m pa kapab jwenn bòs la. Sa vle di a Sofia, m pa konn Sofia. Men m konnen te gen yon Sofia, men m pa konn si se li menm. Men li yon ti dam kout menn, yon ti dam kout, li wouj menn. Yon ti dam kout wouj menn. Non, Sofia sa m konnen an li wo. Li wo, genlè e pa li menm m pa konnen. M pa konn kisa m fè non menn. A men baz la, mèsi menn pou enfòmasyon. Pa gen pwoblèm baz. M ap chache mayèt la m pa ka wè l menn. A men ok, espere nou. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm baz. Yeah. Kote misye fè la menm? Kote l fè la? Se pa sa k ap fèt la non. Ou konnen nou la poze. Nou anfòm? Di m non, sa k pase menn? Ou konnen nou la menn, nou la. Nou poze menn. Ah, bon, fè gwo nèg wè pa. Ou konnen menn, lavi a nèg. Gade non, m vin kote w la, e pa pou lòt bagay non menn. M soti kote fanmi Nikòl yo la menn. M panse yo te ka ban m yon vrè desizyon de Nikòl. Yo se joure y ap joure m senpleman menn. M vin kote w la antanke kouzen m, kòm nou leve ansanm, pou m wè si w ye. Se sa m ka di w, bon. Alò, menm lè se nan wout la la nou kontre, se vre, men m pa renmen jan w di m nan, paske madanm ou, vwala, ou pa, epi lè w ansanm avèk madanm ou, paske ou gen anpil tan ansanm avèk madanm ou w ap viv, menn, ou gen anpil tan ansanm avèk li w ap viv, alò se pa pou fanmi w viv, ou ansanm avèk li. Ou konprann sa m vle di w la? Men, ou pa ka enpeche fanmi madanm nan, fanmi dam nan vini, monchè. Non, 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 non kouzen. Gade yon moun. Madanm. Sa k ap fèt chouchou? Anyen, m poze. Kote w soti konsa? Anba m sot achte pou yon kouzin mwen la, pitit fi. fenk vini, m kite l ap dòmi lakay la, pa m pa janm wè l. Tèt chaje, bon pa vin montre l zòn nan. Ah, ou konnen, li fenk vini kò l, li fatige, l ap dòmi. Tèt chaje. Bon, apa m pa janm tande w pitit, kòman w fè bèl konsa? Sa w konnen, mwen la. Sa w konnen, pandan m te sou wout mwen talè an, epi m te gen lide pou m pase lakay ou, Bondye fè m te di ban m kontinye, m t ap tou pa jwenn ou. M rankontre avèk yon demwazèl, imajine w kisa demwazèl la vin di m. Sa k regle menm? Sa k rive? M avèk pwoblèm mwen nan tèt mwen, paske ou konnen lè m te soti, lè w te sot lakay lan, m te al tou kondwi w, m pa t jwenn mari m nan, m te al gade kisa li genyen. Epi lè m rive, m jwenn li, l ap ban m presyon, o piga m soti nan lari bagay sa yo. Epi pandan m avèk li, gon apèl telefòn ki pase. Kòman l ap ba w presyon an? Kisa w ye menm? Kisa w ye? M pa konn si se yon sen m ye. On prizonye w ye? Mete m nan vitrin. Epi e mwen pou l te jwenn. Epi yon apèl telefòn pase, misye kite m kanpe, epi tou l al resevwa apèl li. Men poukisa l pran w la? Oh, paske fanm ni ki rele l, li pran m pou grapyay. Epi m di misye konsa, poukisa? Epi tou, konnen li gason. Li ban m yon ti tèt pawòl kenbe, epi m ale. Lè n rive pi devan ankò, oh, machin kanpe, kè m kase, ou konnen se nan ki peyi w ap viv. Epi li rantre, oh cheri m ap vini, n a gentan kwaze. Kèk fanm li genyen. Kèk fanm li genyen menm. L ap kase randevou. Epi pandan m ap vini la, epi m al lakay mwen, m chanje m nòmalman, m ap vini, m rankontre yon demwazèl. Demwazèl la pa ti frape l frape m non. Ah, ou konn si e pa kèk fanm, kèk youn nan fanm nan m etone paske apèl te pase epi pou demwazèl la vin frape m konsa. Epi lè m di demwazèl, oh, poukisa w frape m konsa? E lè l mande m anpil eskiz, li di e pa fòt li, bagay sa yo. Lè l ap esplike m menm koze a. Oh wi, sa avèk Ou konn si e pa e matlòt ou tou? Sa konnen lè li di m avèk anpil eskiz. Antouka mwen menm, m wè granmoun nan m t ap pale w de li a, m pa janm kwaze avèk granmoun nan. Bon men lakay ou m prale menm pou esplike m jodi a fò m kwaze ak granmoun sa kanmenm. Epi lè l di m l avèk yon jèn jan l te rankontre epi misye kareman misye kite li, l al pale avèk yon granmoun, li tèlman santi l wont, m di lan lavi a pa konsa. Epi ok, ok madanm ann ale pitit, m p ap tounen lakay la ankò, ann al fè yon ti mache. Anben n a fè yon ti vizit pale. Epi m. Bòs mwen, ak gen la? Anfòm? Monchè, yon enfòmasyon m ap mande w menn. Ki enfòmasyon l ye zanmi m? Monchè, yon ti dam ki rele Sofia patnè m. Sofia, Sofia. M fè plizyè jou m ap chache l la patnè m, m pa rekonèt li. E m byen bezwen w tou pou enfòmasyon menn. Di m non frè. M gon yon sèten de Pè Djokele m ap chache menn. Monchè, Pè Djokele m pa rekonèt li non menn. Sa w gen avè l menn? Sa w gen avè l? Pwoblèm ki genyen menn, misye yo bay misye yon kòb menn, li prete nan men yon moun pou l fè yon jaden menn, misye pran kòb la li pa vle remèt li non menn, m bezwen misye menn. Non, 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 m pa gen kontwòl misye menn. M pa gen kontwòl misye menn. Pase pa nèg trèt non menn, m bezwen misye, m ap fè tèt misye, m bezwen misye fè tèt misye. Non, non, e pa trèt, si m te konnen l, m t ap di w m konnen l, monchè m pa rekonèt li baz. Menm jan m mande w yon enfòmasyon w di w pa konnen l nan. M pa konnen l, si m te konnen l, m t ap di w monchè. Non, m bezwen fè tèt misye vre wi menn. Non, m pa konnen l patnè m. Ebyen, n ap pale menn. Pa gen pwoblèm non. Mwen sanble yon bon trèt wi zanmi. Non, non, pa fè sa monchè. Bon bagay. Ok zanmi m, ok. Bon, madanm, kisa k pase menm m resi wè w la pou dat m pa janm wè w? Swè sa w gou ti zen pou mwen. Ah non. Pitit, m tèlman gen pou ou la, bon, m pako ap gen bokit pou mete yo. Sa w di m la? Kòman w ye menm? Pitit mwen m la madanm, m la, m poze m. E ou menm menm sa w regle? Ah ou konnen m la m poze m. Ou konnen nou la n ap malmennen, aprè sa nou la n poze e ou menm? Malmennen? M pa wè w sanble malmennen non pitit, gade w klere la. M pa wè sa ditou non la. Ou konnen. Antouka, sa k ap pase menm? Ah pitit ou konnen m la, m pa gen mennaj, m pa gen anyen, m te jis M kontre ak yon ti blòdè avan yè la, nou kòmanse ap pale byen pwòp, li kite m kanpe, la li pale avè yon granmoun, epi li konprann li retounen pou m te kanpe pale ansanm avè l ankò. M te jis vire m poze m m ap tann desten m. Pandan m ap soti anba, m ap monte. Lè m gade m wè 3 ti mesye chita. Mwen m ap pase byen vag, m pa menm sou bò yo non pitit. O l gen youn ki rele m. Li renmen m. M kanpe m ap tann pawòl. Ou konn sa lòt di? O toujou ap rele zorat. Hee! Pitit m tèlman sezi. Gade, ou konn bout mwen. Deplimen rat la m voye l ale. M konnen w pitit, m konnen, m konnen. Ebyen, m te pase wè w la paske m gen bon ti tan m pa fè yon ti mache. M te pase wè w. Antouka, m byen kontan vizit la, ma chérie. Dakò cheri. Yo, fò m rele Mike wi menn. Bon jwè menn. Sa fè lontan m pa tande misye menn. Misye te di m li bay vag. M pa kwè l ap kite kòb sa pase. Yo Mike! Yo, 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 yo! Gade ba sa k gen la menn. Sa k ap fèt zanmi m? Sa k gen menm? M pa tande w menn, sa k pase menm? M gon misyon k tèlman cho la mèt la, fò avè m wi menn. Fò nan do m menn, fò nan do m, ou pa ka kite m pou kò m menn. Ou te di m ou bay vag deja menn, menm mwen m te vle lave men m tou, men si w wè m pran monchè, ou wè m tounen paske gen lajan menn. E nou pa papye menn. A, m te vann vye moto sa menn, nou pa papye. Non frè m, nou pa papye menn. A, machin vit tente, vit pafime k ap nan men nou menn. M gen 10 000 dola k depoze nan men m la menn, m ap tann ou. Non papa, bagay sa yo m pa ka ladan yo ankò menn, ou konnen bagay sa yo gen danje ladan yo freo menn. Bagay sa m te mete tout bagay atè, gade bagay sa fè m pa vle fè bagay sa yo ankò menn. Wi m konnen ou te tout ap bay vag deja. Konbyen kòb menn? 10 000? Oh men moun sa gen kòb baz. Men sa k pase menm, ou konnen misyon sa n pa ka fè l nou sèl non menn. M ap oblije chèche 2 grenn nèg pou ou konnen mwen m toujou gen kontwòl lari a. Men pa gen pwoblèm non freo, n ap pale sou sa wi. Ye raz. Nenpòt lè. A ou mèt rele m pita, rele m pita n ap pale menn. E nan lari m ye, m deja fache deja menn. Ok zanmi m. Fè djokele, fè djokele, fè djokele, fè djokele! Genlè kalotwa. Ah ah M bon m ap ba w pwòp ton jaden pou mwen, ou pito al anba domino pou al vale kleren. Ou pa ka pa mouri mò bouch bòkyè. Mò bouch bòkyè. Ah oh! Gade tonton m mesye. Sa e pa wape. Monchè tonton kòman w ye menm? M pa pli mal non ti gason mwen gade neve m nan mesye wape. Ou konnen, ou konnen, ou konnen tonton. Ah ah! Ki vant mete w nan lari la? Monchè tonton ou konnen bagay yo pa bon, bagay sa yo e retounen lakay li ye. M oblije m vini. Ou bezwen tounen lakay mwen ankò? Monchè tonton pou m jwenn ansanm avè w la m santi e Bondye ki desann pase m gen 3 jou la depi m ap mache bagay sa yo mande pou kay la e kòmsi m fè yo viwonn zòn nan chak moun m kwaze yon sèl bagay la yo di m tonton. Sa vle di ou pral tounen lakay mwen ankò. Men yon sèl bagay, m pa gen pwoblèm pou m pran w tounen lakay mwen. M fenk achte 2 machin. Ou pa pral kraze yo ban mwen non. Non tonton ou konn kòman m ye deja. Ou pa pral tounen nan vòlè afè m lakay la ankò non. Ou konn kòman m ye deja tonton. Enben oke, ou vin serye kounya. Wi ou konnen. Enben ann ale pou m al moutre w kay la. Mesye gade w ape vin jènjan mesye. A a! Fon ti vire vwa w ape. A a! Gade w ape mesye. Ann ale w ape. Ann ale m pral moutre w kay la. Gade travay w ape. Epi w vin dread. Konnen, nèg rele sou kò a e konsa. A a! Ou genlè ap douko, ou genlè w te nan relijyon m konnen m konnen w ape. Depi lontan ou konnen m wouj. Ou wouj? Bon m nwa ou wouj ou menm. A ou konnen tonton. M wè w t ap vini tou move, sa k pase menm tonton? Monchè, on nèg ki rele Eli a, misye prete lajan m, li dèyè touye m met sou lajan m nan. Monchè! Pè Djokele, pè Djokele, pè Djokele! Lakay ou m soti la. Sa gen? Lakay ou m soti. Sa gen? Kite kay la oubyen w pati.